Kilè m rete tout pa bon sa? Kilè m rete tout move moun sa? Kilè m rete pa bon sa? Fè wè. Sa w fè la menm? Se chante w ap chante ba? Si se pa chante m ap chante, w a di m kisa w wè m ap fè. Se vannen m w ap vannen la tankou yon bouk ki pral laplenn. Lè lekòl la w ap janm ka chante tankou m, se yon ti poul dèyè w ye Bedjine. Ti poul sa resi gen plis plim pase manman sa. Ou pa menm ka chante yon mizik live byen menm, epi w ap vin pale la, gade kò la tande machè. Woy, ou pa konn sa w di a. Ke m pa konn kiyès ki la. Sa m gen mwen pa wè kiyès la, ebyen mwen avèg. Mwen jis wè Bedjine madan Kadilak. Ey, fò m ka mal pase de non Kadilak nan bouch ou tande. Kote w konn Kadilak? Ou kwè se manje w konn fè pou bòs kanal yo? Ah ou raz anpil wi. Se pi gwo sèvis mwen te ka rann peyi a e mwen fè sa ak fyète paske m sipòte sa k bon pou peyi n. Kot sa k bon pou peyi a la menn? Sa l itil peyi a la? Petèt si w te konn li w t ap wè sa l itil peyi a. Kiyès ki pa konn li a? M jis pa konn pale men m ka ekri l. Bat bravo pou sa! Bat bravo pou sa!